une chanson qui sera dans le nouvel album qui va sortir bientôt. Par rapport à la prédication du pasteur hier, j'ai pensé que je devais chanter ça. Nous avons intitulé cette chanson Répétez le messager. Il n'y a qu'une seule personne. C'est William Branham. Alléluia. Toboyi makanisi ya bato. Parce que dans les âges de l'église, on n'avait jamais dit écris aux anges de telle église. Non. On a dit écris à l'ange de l'église de Laodicée. Donc tous ici, nous devons répéter le messager William Branham. Alléluia. Seigneur, m beni non w, m glorifye non w, m egzalte non w, m ba w glwa louwanj, donè ke yon sèl merite, Senyè. Men nou nan men w, vi nou nan men w. E pèmèt ke tout sa nou va di aswè a, ka soti nan ou menm, o non de Senyè Jezi Kris. Amèn. Amèn. Praise the Lord. Oh, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de répéter que le messager. Mon bien-aimé, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de répéter que le messager. Toi, mon frère prédicateur, aussi grand que tu peux être, n'oublie pas que tu n'as pas de message à nous donner. Non. Tolobela bango. Toi, mon frère prédicateur, aussi puissant que tu peux être, Oui, oui. N'oublie pas que tu n'as pas Ke Bondye beni w sòlda, de konbatan, message à nous donner. Konpatriyòt, mon frè e mon maestro, Léonard Kayoubi, mizisyen, il est parfois ke Dye beni richman e abondamman, aux e tout fanmi w antyèreman. De comprendre l'importance de répéter que William Branham. Alléluia. Toi, mon bien-aimé, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de répéter que le messager. Se anivèsè pitit sa k ap 6 mas, si Dye vle. Dieu au ciel Alò, a pensé se li menm k ap reyini nou et le nan lye sa. Prophète a parlé. Laisse-moi te dire Se yon pitit ke m renmen anpil. E se yon pitit mwen vle ki grandi anba le san di Senyè Jezi Kris. Priye pou Christelle. Richman. Dieu Li renmen papa l. E se yon pitit ke m ta vle grandi anba le san. Se ke kòm premye anivèsè l, m vle selebre yon omaj pou li. Sa ap rete, sa ap grave. Zoé Tabernacle, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de répéter que le messager. Il n'y a pas une photo de frère Branham là? Aswè a n ap pale de lidè. Lidè. Yon lidè ke w ka fè konfyans pou mennen w aswè a. De sa n ap pale aswè a. Yon fanm ke w ka fè konfyans pou marye avè w. Yon fanm ke w ka fè konfyans pou marye avè w. E yon lidè ke w ka fè konfyans pou mennen w aswè a. Il est le seul à être confirmé par la colonne de feu. Si tu veux être agréé. chaje. Il est le seul à être confirmé par la colonne de feu. Si tu veux. Eu saí lá de Palmeira do Piauí e hoje eu tenho. Avèk sa ki rele reklam nan. Nou konnen YouTube ap toujou bay sa ki rele reklam. Réveille le messager. Toi, mon bien-aimé, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de messager. Mais toi, ma bien-aimée, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de répéter ce qu'a dit William Branham. Arrivé de l'autre côté, on lui a dit : notre précieux frère, nous nous reposons solidement sur ce que tu as prêché. Non, pas sur ce qu'un pasteur a dit, non. Arrivé de l'autre côté, on lui a dit : notre précieux frère, nous nous reposons strictement sur ce que tu as prêché. Zoé Tabernacle, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance et de répéter que le messager. Oh, pour mes bien-aimés, il est parfois difficile aux auxiliaires de comprendre l'importance de répéter que le messager. Est-ce que vous croyez cela ? Est-ce que vous le croyez ? Oui. Moi, je vais être comme Josué, à qui l'Éternel avait dit : voici la loi de mon serviteur Moïse. Voici la loi de mon serviteur Branham. Médite-la jour et nuit. Ne t'en détourne ni à gauche, ni à droite. Et c'est en cela que tu réussiras. Répétez le messager, vous réussirez. Confiez-vous en l'Éternel pour renouveler votre force. Mais confiez-vous en ses prophètes et vous réussirez. Les croyants éclairés avaient décelé les faux apôtres parce qu'ils avaient resté fidèles à leur messager. Esta noite eu vou falar com líder da igreja que pode confiar. Les chrétiens d'Hébéré Esse eu vou pregar hoje. Um líder da igreja, pastor, diácono, qualquer tipo de função, qualquer tipo de função que ele tem que ter na igreja, ele tem que ter primeiro uma pessoa de confiança. Primeira pessoa de confiança. Uma pessoa que você faz confiança. Se você não fazer de confiança, ele não pode dirigir você. Aqui, nenhuma pessoa, nenhuma pessoa, irmão, irmã, se você sabia, um motorista que não se dirigir, você não vai subir no carro com ele para pegar a rodovia. Não, não vai deixar. Por quê? Você não vai ver que é morrer, não. É igual também na igreja. Que Deus abençoe ricamente. Vamos lá. Lesquels veulent qu'on fasse 50 kilomètres ici ? On va faire 50 kilomètres. parole du jour de Moïse. Et la nuit, il a nuit s'éloigner du peuple d'Israël. Il a pris trois gorilles. 50 kilomètres avant que la parole lui soit révélée. Il a pris trois gorilles. 50 kilomètres avant que la parole lui soit apportée. J'ai vu l'apôtre Paul qui s'éloigna dans le désert d'Arabie, puis étudia la parole du Seigneur et il nous a écrit le Nouveau Testament. Il nous a écrit le Nouveau Testament. Oh, il a pris trois gorilles. 50 kilomètres avant que la parole lui soit révélée. Paul a pris trois gorilles. 50 kilomètres avant que la parole lui soit accordée. J'ai vu même le Seigneur Jésus qui marcha au milieu du chandelier. Il a traversé les sept âges de l'Église jusqu'à la fin, où l'Éternel Dieu Tout-Puissant devait lui donner sa couronne. Son épouse, son épouse bien-aimée. Même Jésus aussi a-t-il parcouru ces 50 kilomètres avant que sa couronne lui soit accordée. Il a dû parcourir ces 50 kilomètres avant que sa couronne lui Shalom, shalom. Que Dieu vous bénisse. Que Deus abençoe. Irmão Alessandra, que Deus abençoe ricamente. Hoje eu vou falar mais na nossa língua. Um líder que você pode ter confiança. O irmão, ou irmãs na igreja que você pode fazer confiança. Porque hoje na igreja, as coisas na igreja não tá boa não. Mas Jesus tá na porta. O líder que você pode fazer confiança, qualquer tipo as pessoas ele é, uma pessoa que você pode fazer confiança de verdade, primeira, você tem que ver Jesus na vida dele. Porque hoje, quando nós olhar, você não sei quem que é cristão, quem que não é cristão. Esse é problema. Na empresa, não vai descobrir. Na rua, não vai descobrir que o cristão é a pessoa que não é cristão, ele é igual. Qual é a diferença? Oh, Alessandra, olha bem. As pessoas que estão aqui, olha bem. Quando as pessoas estão andando na rua, como você vai descobrir quem que é cristão, quem que é não cristão? Mas todas pessoas tá com o nome do Deus na boca dele. Todas as pessoas veem o nome de Deus. Mas no Mateus 7, ele diz: Não é todo mundo que fala Senhor, Senhor, que vai entrar no céu. É por isso, irmão, irmãs, esta noite, você tem que diferença dos outros. Você é o melhor produto. Você é o melhor. Se Deus é o melhor, você é o melhor também. Se você faz Deus confiança, mas por que nossa líder hoje na igreja, nós irmãos, irmãs, as pessoas que falam que eles são cristãos, mas por que nós não temos confiança nele? Por quê? Hoje, várias pessoas, muitas pessoas hoje, que eles falam que eles são cristãos, mas olha o fruto dele. O irmão, irmãs, o cristão não é na boca que fala. Não, isso não é verdade. Sabe por quê? Não é a boca que fala. Eu sou cristão, eu sou congregação, eu sou católica, eu sou pentecostal. Eu sou o quê, o quê? Não é assim que eu quero. Não precisa falar. Não. Mas sua vida vai dizer que você é. As frutas vai falar quem é pessoa você é. O cabrito, ele tem duas chifres. Quando eu palestro, eu vi cabrito. Não tem mentira, não tem errar. O cabrito, eu sei quem é cabrito. O ovelha, eu sei quem é. Mesmo você cortar os cabelos do ovelha, eu vou conhecer pela voz. Eu vou conhecer na maneira dele. Esse que é um cristão. Esse que é o verdadeiro líder da igreja que você pode fazer as confianças. Porque hoje tem variação. Você viu uma pessoa vem, você pensa é uma ovelha, mas não é uma cabrito. Não é uma ovelha, não. E tem chifre. É por isso hoje, olha seus olhos, lê a Bíblia, pedir ajuda para Deus, como você pode andar. Hoje, várias pessoas vivendo a vida dele, não falar que ele é cristão. Não. O irmão, irmãs, esta noite eu vou falar em português, vou mudar em francês agora. Paulo fala no Tito, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3. Você pode ir na tua casa e deixar ele para pôr cada um líder na cidade, cada líder na outra maneira na igreja. Ele tem que marido do seu mulher, as filhas deles tem que fiel. Não pode, como você fala, uma criança que faz qualquer coisa. Não, não é esse que ele fala. Tem que fiel. Tem que cuidar das crianças dele no caminho reto nas palavras. É esse que é um verdadeiro líder da igreja, um verdadeiro pastor da igreja, o verdadeiro irmão ou irmãs. Seu trabalho é olhar de dia, de noite para tua família. No mês que vai entrar, eu vou pregar qual futuro para nossos filhos, qual futuro para nosso casamento, qual futuro para nossa cidade, qual futuro para nosso emprego, qual futuro para nós, aleluias. Qual futuro nosso? No mês que vem eu vou começar a pregar. Vou descansar. Depois hoje eu vou descansar até 6 de março. Mas se Deus permite falar antes, eu posso falar. Agora eu vou mudar em francês. Me desculpa, irmão brasileiro, brasileira. Um boa mulher, um bom marido, Boas filhas, boa mãe, boa pai, boa tio, boa avó, e tal, tal, tal. Ele tem que viver igual Jesus. Ten ke konfiansa. Eskuta. Un tio ki abuza uma menina. Você vai confiança nele? Se você tem outra menina pa dexa com ele em casa? Não. Não tem como. Não tem jeito pa dexa. Hoje, irmão, o Satanás, ele usa mulher, usa homem pa destruir. Pa destrui casamento, ele usa um homem pa pega tua mulher. Pa destrui casamento, ele usa uma mulher pa pega seu marido. Cuidado. Oh, mulher, fica ligeira. Homem, fica ligeira. Irmão, ligeira. Irmã, ligeira. Pastor, ligeira. Pregador, ligeira. Jovem, ligeira. Fica de olho. Fica de olho. Porque o mundo hoje tá terrível. O mundo hoje tá perigoso. Mas se você põe você na mão de Deus, você vai proteger. Agora eu vou mudar para a minha língua, que é francês e crioulo. Mes amis, mes frères et sœurs dans le Seigneur, je vous salue ce soir dans le nom tout-puissant du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. N ap pwofite salye chak zanmi, chak frè, chak sè, kèlkeswa kote w ye sou Facebook la, nou salye w. Tout zanmi nou yo, nou salye w aswè a. Lidè ke ou ka fè konfyans jodi a. Lè m di lidè, lidè yon travay, lidè yon faktori. Gen anpil lidè faktori, pou yon fi travay, fòk li fè sa w konnen an. Gen anpil lidè, pou yon nèg travay, fò w dakò fè masisi. Gen anpil lidè, pou yon fi travay, fò w dakò fè madivin. Paske m ap pale kreyòl. Ale, sitou aletranje. Gen anpil moun ki ap rakonte m de listwa Etazini, sa fè tris. Gen anpil lidè ojodwi, lidè legliz, yo sanble ak lidè lemonn, ak lidè monden. Gen anpil lidè legliz jodi a, se bòkò yo ye, se masonlòj yo ye. Anpil lidè legliz jodi a. Jodi a zanmi men frè e sè, gen anpil lidè ki pa lidè. Non. Gen anpil lidè ki pa vrèman lidè. Se fè jodi a kale zye nou pou n konnen lè veritab lidè Dye mandate. An nou fè listwa biblik. Jodi a gen anpil moun k ap pran listwa David, listwa Jozye, lista lôt lôt pou vin konpare avèk nou jodi a. Men frè Winchè p ap pran sa nan men w. Ekoute sa Pòl di. Pòl li pral pale avèk ou la. E m kwè se nan 1 Korentyen 10. 1 Korentyen 10. Ekoute kisa Pòl ap esplike avan m antre nan sijè agreyab la. 1 Korentyen 11, 1 Korentyen 10, le vèsè 6. Li di, Or, ces choses sont arrivées pour nous servir d'exemple. Gloris Flévy, Marcel Régis, et tous les d'autres zanmi ki deja anlè yo, que Dieu vous bénisse. Li di tout sa yo rive pou sèvi nou egzanp, afin que nous n'ayons pas des mauvais désirs comme ils ont eux. Sèl vèsè sa sèlman wi, 1 Corinthiens 10, vèsè 6, sa sifi pou konprann. E m kwè Pòl repete sa ankò pi ba a wi. M kwè l repete l pi ba. Pou ki rezon? Gen anpil moun k ap di David te sesi, k ap di Jozye te sela, k ap di entèl te sesi, entèl se sela. Vèsè 11 li repete l ankò. Vèsè 6, li di, pou egzanp, pa bliye légation de deux témoins est vraie. Nan menm 1 Korentyen 10, vèsè 6, li di l, nan menm 1 Korentyen 10, vèsè 11, écoutez, Ces choses les sont arrivées pour servir d'exemple et elles ont été écrites pour notre instruction, à nous qui sommes parvenus à la fin des siècles. Sa k te rive David, yo ekri pou n pa fè yo. Samson, yo ekri pou n pa fè yo. Jozye, yo ekri pou n pa fè yo. Jozèf, lòt dot, lòt dot, tout sa yo te ekri pou nou menm jodi a, pou n pa komèt menm erè sa yo. E sa k fè, Pòl di nan Ebre 3 e Ebre 4, li di, fèt atansyon pou sa k te rive Izrayèl la pa rive nou. Et en ces temps de la fin sa antren d'arive. Digastin Luckner. Sa k te rive sou tan de Jozye, sou tan de Moyiz, sa antren de rive ojodwi. Sa k te rive sou tan de Noye, sa antren de rive. Men Pòl di nan 1 Korentyen 10 vèsè 6 e vèsè 11, li di tout sa nou wè ki ekri yo ekri yo kòm egzanp. E nan 2 Timote 3, le vèsè 16, Apôtre Pòl di, an m li l pou nou, avan m antre nan sijè prensipal la, 1 Timote, non 2 Timote de preferans, 2 Timote 3 vèsè 16. Toute écriture est inspirée. Pa enspire non. Toute écriture inspirée de Dieu est utile, est utile pou kisa? Pou ansenye. Labib ekri pou nou ansenye sa ki bon ak sa ki pa bon. Sa pou n fè ak sa pou n pa fè. Labib pa ansenye nou pou n fè adiltè. Li pa ansenye nou pou n bay manti, pou n vòlè e kwakseswa. Labib pa ansenye sa. Sa se ledyab ki ansenye sa. Menm jan ledyab te ansenye Èv, li di Èv sa pa anyen ou ka fè l. Jodi a osi Satan toujou ap ofri de veritab predikatè, toujou ap ofri de veritab lidè lafam. Non sa pa anyen ou ka manje. Le sèl ki pèch, sèl ki moura. A chak fwa Adan te oblije pou l te ka sove limay, paske Adan se yon tip de Jezi. N'est-ce pas vrai? Ebyen, Pòl di yo, yo pou yo ansenye nou. Satan ansenye nou nou ka vòlè. Si w ap vòlè, w pa pral nan syèl. Li ansenye nou adiltè, adiltè pa pral nan syèl, lenpidisite, tout sòt de sòt. Satan, tout sa w wè ka fèt ki pa bon, se Satan. Se travay Satan yo ye. Tout sa yon moun fè ki kontrè ak lapawòl de Dye, se Satan ki jwenn yon espas vid nan li ki fè l fè l. Anpil moun nou wè jodi a k ap mal viv, se Satan ki wen yo, se Satan ki anjandre yo. Il y a deux types de moun sur la terre. De tip de moun sou latè. Les élus de Dieu et les agents du diable. Pa gen plis ke de moun. De moun gen sou latè. Les élus de Dieu et les élus de Satan. Les diables, les diables mandatés des hommes. Dieu mandaté des hommes, Satan mandaté des hommes. Dieu envoyé des hommes, Satan envoyé des hommes. Dieu te gen Abel, Satan te gen Caïn. Amen. Dieu te gen Jacob, Satan te gen Esaü. Sa pa vle di ke paske Satan genyen lan li pa ka fè yon gran mirak. Sa pa vle di paske Satan genyen lan li pa ka konstwi de gwo bilding, de gran edifis. Li pa ka pwospere. Desandan de Kayen te pwospere. E yo te konstwi de gran edifis n ap wè yo. Desandan de Kayen. Wi. Sa pa di ke Izmayèl, malgre li pa t anfan de pwomès, li te devni de gran nonm osi. Men pa yon òm a bib nan men l, pou n lage men n nan men l, pou n di l ka benyen nou, oubyen l se kretyen. Se fri a k ap fè w rekonèt kiyès ki li ye. Se sa k fè mwen menm, de 2000, de nesans mwen jiska 2020, m mande padon pou tout sa m te fè. Men 2020, de 2020 vè lavan, ann ale nan batay. Ann al nan batay la epi n ap wè batay la. De 2020 vè devan. Paske an 2020 m te gen 30 ane. 2020 fè m 30 ane. M di sèt fwa si m pran langajman nan ministè. 2030, 2020. M pran langajman nan ministè. Amèn. E li pi devan, ansenye pou konvenk, pou korije, pou enstwi dan la jistis. Yo la pou yo enstwi nou, pou korije, dan kisa? Nan jistis, pa nan enjistis. Yon lidè, Dye ap kondwi w dan sa ki rele lajistis, jistifikasyon, sanktifikasyon. E pa desann, monte. Mache eskalye a se monte l ap monte, pa desann. Lè w ap monte nan mache eskalye a, pye w glise w tonbe anba nèt, ou rekòmanse ankò. Waw! Il dit, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Li di pou lòm Bondye a kapab pwòp nan tout bòn èv. Pou sa Labib ekri, pou korije, pou venk, pou ansenye. Men, èske Labib anseye nou pou nou vòlè, pou nou bay manti, e kwakseswa, kwakdot? Non, mè frè, non, mè sè. Lidè ke ou ka fè konfyans. Ann ale nan Tit chapitre 2. Li di pou twa. Li di nan tit la, nan tit la menm, tit 2 a, nan tit sijè a, oubyen tit etid la, li di, Kòman Tit dwa egzòte les vieillards, les femmes, les jeunes hommes, les serviteurs, et quel exemple il doit donner lui-même? Frè Harry ke Bondye beni w. Tit 2, e la nou ye avèk ou aswè a. Nou te nan tit premye yèswa, aswè a nou pran tit 2. E m kwè mesaj sa bon pou nou kòm lidè ki gen jèn fi ki ap grandi, ki gen timoun ki ap grandi, e m kwè mesaj sa ap bon pou nou. Paske demen si nou ka yon lidè, demen si nou ka yon responsab nan yon andwa, e m kwè mesaj sa yo, y ap fè nou byen. Se pa Winchler non k ap fè nou byen, mesaj frè Winchler ap preche yo ap fè nou byen. Li di pou toi, Tit 2, vèsè premye, li di pou toi, dis les choses qui sont conformes à la saine doctrine. Frè Harry, ekoute byen, ou menm k ap koute m. Pran bib pa w la, ou gen bib rale, tout moun k avè m aswè a sou liy nan, rale bib ou, m ap li, w ap li ansanm avè m. Tit 2, vèsè premye. Li di, pou ou menm, dis les choses qui sont conformes à la saine doctrine. Ekoute byen. Alelouya. Ann fè yon retou nan Ansyen Testaman pou nou wè sa Jezi Kris, sa Dye di. Padone m wi. Ann fè yon retou nan Ansyen Testaman. Jozye. Se mwen mwen konfime bagay sa m di yo avèk Labib an men. Jozye. Li di, Jozye chapitre premye. Li di, okenn moun p ap ka rete devan selon vèsè 5. Donk, li di, nul ne tiendra devant toi, tant que tu vivras, je serai avec toi, comme j'ai été avec Moïse, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que je leur ai juré par leur père de le donner. Alelouya. Vèsè 7. Li di, Fortifie-toi seulement et aie bon courage en agissant. Zanmi frè m yo. Jozye premye vèsè 7. Li di, Agis fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrit, ne détourne ni à gauche, ni à droite, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Vèsè 8, Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Zanmi frè e sè, Pòl ap pale avèk Tit, men m fè yon retou nan Jozye premye, Dieu dit à Josué, Pa detounen ni agoch ni adwat, aji fidèlman avèk sa ke Moyiz lese. Konbyen predikatè jodi a k ap aji fidèlman, k ap di fidèlman, k ap repete fidèlman sa ke le mesaje a lese? E sa k fè nou pa ka reyisi? Waw! Poukisa jodi a n ap soufri? Poze tèt ou kesyon. Se paske n pa aji fidèlman ak sa le mesaje di. Enben aswè a, aji fidèlman se ke lapawòl di. Oji, anda no jeito ke as palavra pidi. Fala as palavra que escrito corretamente na Bíblia. É esse que você vai ganhar. Não coloca tua palavra. Não tira também. Deixa as palavras no jeito que ele escrito. Mezanmi, mes frères, Li di, Nou dwe di sa ki konfòm avèk lemesaj. Predikatè m yo, pastè m yo, lidè m yo, pa tòde mesaj la, pa chanje mesaj la, pa ba l sans k ap fè nou byen. Di dirèkteman, ekoute. Ne dis rien de contraire à ce qu'il y a sur la bande. Labib di, Piga nou di anyen kontrè ak sa ki sou bann yo, ak sa ki nan bwochi yo, piga n di anyen, menm yon vigil. Labib di nou pa dwe ni wetire ni mete. E kèlkeswa legliz ki di yo se legliz di mesaj. Mwen wè yon sèl mo ke le pwofèt di, yo tòde l mwen pap ret la. Avèk kouray m di sa, e avèk hadiyès de levanjil mwen di sa. Kèlkeswa legliz di mesaj, ki rete yon sèl mo de 47 jiska 1965, M pap pran w kòm, m pa konn kòman m te ka esplike sa. M pap pran w kòm yon moun k ap swiv Le Messager e m pap swiv ou tou mwen menm. E m ap, m di mesaj la pou tout moun nèt an jeneral, kèlkeswa kote w ye a. E sa k fè m di w sa, si m te vle sa rete pou kò m, m pa t ap vin sou Facebook, sou WhatsApp, sou rezo WhatsApp m ap pale. E mesaj la pral kote l vle. Kèlkeswa moun ki di w dan le mesaj. Nan Jozye premye, Dye di a Jozye, piga w detounen ni agoch, ni adwat. Se sa k w ap reyisi. Ou pa gen anpil k ap pran echèk nan mesaj la. Ou pral di nan, non. Repete sa ke le mesaje a di. Depi w chanje yon sèl mo w ap pran echèk, w ap frape kanmenm. Ou p ap reyisi. Paske nan Jozye premye, Dye di a Jozye, pou w reyisi pitit mwen, repete fidèlman, di fidèlman, mache fidèlman se ke sa Moyiz lèse. Aswè a m vin di w, mache fidèlman, aji fidèlman selon se ke le mesaje a lèse. Oken pastè pa gen mesaj pou bay frè Rutshelle. Oken predikatè pa gen mesaj pou bay frè Rutshelle. Le message a déjà prêché. Non. Kon di frè Sylvain di, le predikatè mèt te pwisan, ou mèt te gran, ou pa gen mesaj pou bay. Paske mesaj la anrejistre sou bann manyetik. Yo anrejistre sou bwochi deja. Ou la pou repete. Repete fidèlman, pa mete pa w. Fidèlman, repete l jan l ye a, pa ba l sans pa w k ap fè w byen. Jodi a e sa anpil lidè ap fè. Yo pran mesaj frè Branham yo fè l fè yon doktrin. Sa pran l fè pa l, sa pran l fè pa l, sa pran l fè pa l. Men sèl bagay mèt mesaj la la. Paske sitasyon yo la. Chak moun pran yon sitasyon fè yo byen. Sa di yo pa kwè nan sa, yo pa kwè nan sa. Men sèl bagay frè Winsley. Alte Jacques. Mwen pran de 47, tout mesaj m jwenn yo menm, menm pa pral di kwa oh, frè Branham te korije l, te sesi, sa se son afè, pa mon afè. Mwen menm tout pwochi m li m kapte yo e m kenbe yo e m ap mouri avè yo. Epi lè l kòmanse preche, tout zam ki anrejistre, Swa 1209 sitasyon ki gentan disponib sou rezo a. Tout sa menm mwen li, yo bon. Pa gen okenn koreksyon m ap fè ladan yo. Ann sispann korije. Se sa k fè n ap pran echèk. Men frè Richard p ap pran echèk li menm paske l ap ret dèyè do lemesaje e dèyè do labib. M ap di sa Bib la di e sa lemesaje a di. Fè konsa tou ou menm. Epi w ap reyisi. Gon pakèt manm legliz. Pastè Francis di, M pa vle n vin tande mwen isi a, men m vle n tande lemesaje lakay nou. Gen anpil moun ki di yo dan lemesaj. Menm yon bwochi yo poko li. Fò yo bafre yo. Gen moun ki di yo nan lemesaj. Yo pa janm tande mesaj la lakay yo. Fò yo bafre yo. Mwen menm chak swa l dòmi nan zòrèy mwen. Chak swa m tou m koute yon mesaj diferan. M dòmi avè l nan zòrèy mwen. Paske YouTube kraze telefòn. M gen lòt mwayen m fè m koute mesaj. M gen èg. M gen radyo èg la pou m tande. Si m vle pa sou la vwa de Dye, m gen tout mwayen pou m koute le mesaj pou m pa kraze batri telefòn mwen. Si m al nan Shekinah Tabernacle, m ap jwenn. Pòl k ap pale, aji fidèlman, se ki konfòm a la pawòl, avèk le mesaje. Kèlkeswa moun nan, m pa fè eksepsyon, kèlkeswa moun nan ki chanje yon mo le mesaje a di pou l ba l sans pa l, m p ap mache avè w. E si Winchlè tou, li chanje yon mo Labib di, chanje yon mo le premye mesaje a di, pa mache ak frè Winchlè osi. Premyeman, Labib, dezyèmman, le mesaje. Winchlè pa anyen. Paske m la m repete sa ki nan Bib la, senpleman. Men gen bagay nan Bib la ki enpe kòde, Dye pe itilize m pou m dekòde yo. Gen bagay ki nan mesaj la ki enpe kòde, Dye pe itilize m pou m dekòde yo. Men sa pa vle di ke m plis bagay, m plis ke ou menm. Pòl di nan 1 Korentyen, li di sa ki plante, sa ki awoze yo egal. Gen nèg ki pa dakò sa, yo egal. Ou pa plis ke entèl. Li di, Di ke lè vyeyar dwav èt sob. Li di konsa ke ou dwe di avèk vyeyà yo dwe sob. Nèg ki vyeyè yo, aswè a m ap pale avèk nou wi. Vyeyà yo dwe sob. Sa se pou mwen osi li ye osi. Yo dwe onèt. Nou dwe onèt lè predikatè. Yon bagay k ap manje m andedan m. Jodi a anpil fwa nan mesaj, nan mesaj la yo èlmi denominasyonèl. Yo rayi yo. Kòmsi lè yo wè yo kòmsi se èlmi yo ye. Men ki kote w te ye ou menm? Gen anpil nèg nan mesaj la ki sanwont. Anpil sè nan mesaj la ki sanwont. E kòmsi yo pran denominasyonèl kòm bandi, kòm kriminèl. Ebyen ou te kriminèl lè w te nan denominasyonèl ou menm? Poko mwen menm m te nan denominasyonèl. Èske m te yon kriminèl, m te yon bandi, m te yon ansasen? Èske w te yon ansasen ou menm lè w te nan denominasyonèl ou menm? Lè w te nan Batis de Dye, Pannkotis, èske w te yon ansasen? Non, ou te yon moun serye, yon moun de byen. Men kòman fè nou jodi a, n ap joure denominasyonèl kòmsi denominasyonèl se bèt yo ye, yo pa moun? Non! Yo se moun parèy nou. Nou imilye yo. Men si n imilye yo, kòman n ap ganye yo pou Kris? Jezi pa vin chache sa ki bon, sa ki pa bon l vin chèche. E ou menm ki di w bon. Bon, si w bon, ou di ou p ap kole moun kot moun fou yo, ou p ap kole moun kot vèv yo, ou p ap kole kot moun ki pa ka manje, ou p ap kole kot moun sal yo. Sa w di w fè la? Ni ap chache lè gran, gen anpil frè e lè gran y ap chache, gen anpil sè e lè gran y ap chache, moun ki pwòp, moun ki byen kanpe, moun ki byen fòme, moun ki nan mesaj yo k zanmi yo, depi w pa nan mesaj la m se èlmi w, lè m wè w e bonjou m gen avè w, bonjou. Non wouch lè chanje. Sa sa m te mal pran, m te mal adapte l. Kòm li te mesaj la se èlmi m yo, lè m wè yo zele yo nan do m leve. Non! Lè m wè yo pou m anbwase yo, m di ke Dye vou benis. Epi nan fason m viv avèk yo, y ap di, ah, frè sa gen yon mesaj, sè sa gen yon mesaj. Anpil nan nou nou èlmi yo. Kòmsi nou ta dechire yo lè nou wè yo. Gen anpil predikatè lè yo wè yon moun denominasyonèl kòmsi se èlmi yo li ye. Kòmsi, mezanmi m di nou yon bagay. Moi je suis un ministre de l'évangile. M pa gen pwonpwomi ak lapawòl. Kòm m te di sa lòt jou, yon pè katolik rele m vin preche, m ap preche. Paske m ka sove yon nanm. Yon legliz denominasyonèl rele m vin preche, m ap preche. M ap m pral ak labib. M ka sove yon nanm. M ka sove pastè a tou. Men si l di m vin preche, m di m p ap preche. Kounye a m di konsa, o m pa pral preche. M te, m te, m te. Tande! Lè moun nan fè yon bagay, ou pa ka èlmi l. Men, e si l t ale konfese avè w? Yon moun fè yon bagay, ou èlmi l. E si l t ale sa an òd avè w, kòman l pral fè? Bon, ou pa pale avè l, ou pa di l bonjou, lè w wè l ou te ou te. Non. On lè gen yon sè, m pa gen anyen ak sè a, sè a rete chak lè m rele sè a, sè a joure m. Chak lè m salye l, li joure m. Yon lè m salye l, li di konsa, men ou menm, kò w sanwont konsa. Chak jou m rele w, ou rele m m pa reponn. Chak jou ou rele m, m joure w. M di sè, bon m pa gen anyen avè w pou m pa rele w. Vwasi yon kretyen. Ase m pa gen anyen avè w. Men gen anpil moun ki èlmi moun. Yo èlmi moun. Kòmsi depi yo wè yon denominasyon se èlmi yo l ye. Non, pa fè l konsa ankò. Salye yo, pale avè yo, preche yo. Ou di ti klas la e pa zanmi yo. Non, preche yo. Kòman ou ka fè sove yo? Tande, gen moun osi, depi yo preche l mesaj la, l pa aksepte mesaj la, yo pa gen bonjou avè l. Kòmsi e baton tale. Konbyen tan ou pran ou menm ou mesaj sa ou menm? Konbyen tan ou pran ou mesaj sa? Yo pasyan avè w. Gade gen anpil frè, pou pasyans m konnen frè Richard pran avèk yo. Frè Richard lakay yo. Yo ponpe, yo tire pye men m toujou renmen yo. M pa janm èlmi yo. Men jodi a se gran frè yo ye nan le mesaj. Gran sè yo ye nan le mesaj. Gade sè m konnen ki te ponpe menm joure menm kite legliz. Men e li menm ki kite tou. Kisa w fè ou menm? Èlmi l, joure l. Gade ou menm ki mizè yo pase avèw. Epi ou menm ou pè pase mizè avèl li menm. Gen anpil moun wè byen eme ki engra. Gade mizè yo pase avèw. Gade soufrans yo pase avèw. Oh, m preche nan sèl fwa pa yon mesaj la m èlmi l. Kòman w èlmi l nan menm? E ou menm si yo te èlmi avèw ou tap nan mesaj la? E ou menm si yo te èlmi ou tap nan mesaj la jodi a? Ou tap mizisyen, ou tap predikatè, ou tap te te te. Gen ki te menm kite legliz menm, gen ki di m pap mele nan legliz ayisyen se sa sa lòt bò. Epi kounye a di kwa denominasyon non, ou te kite tou menm. Èske kite ou te kite ou t al chache w? Yo pa t al chache w wi. Men li kite a sa pou fè avè l li menm? Ramene l. Jezi Kris di, Hum. M pral chanje tèm nan. Lidè ou a ka fè konfyans. Lidè a gen 99 mouton. Li gen 100 mouton. 99 mouton avè l, yon sèl li pa wè. Li oblije fèmen rès yo pou l al chèche l. Gade lidè k anfas ou a pou wè. Sa ka nou k di nan le mesaj, ann sispann bay manti. Gen yon manm de legliz, li ka fè sa menm pou l wè ki reyaksyon legliz. Kòman y ap reyaji. Yon lidè legliz, ou gen yon manm legliz ki kite legliz la, frè, Al chèche l. Al chèche manm legliz la k kite l la. Yon sè kite legliz la, al chèche l. Yon frè kite, al chèche l. E si yon manm legliz, ou wè nan legliz ou kite l, okenn moun pa vin dèyè w, se tann yo t ap tann ou soti. Si w wè yon moun nan yon legliz ou wè w soti, pastè pa vin dèyè w, li pa yon bèje. Se yon mèsenè li ye. Gen anpil nan yo. Yon telefòn yo pran yo rele w oswa yo voye yon mesaj ba ou. Non zanmi. Si w yon lidè, yon jou ou pa al legliz, ou yon dyak, yon isye pa ekri w oubyen pa rele w oubyen pa vin lakay ou. Bon defwa gen moun ki ret nan lakou legliz la wi. Yo pa wè yo dimanch, yo pa ba yo gaz pou yo non. Epi yo di kwa yo bèje, yo lidè. Lidè yo ka fè konfyans? Si w ta, si yon jou ou ta fè yon semèn lakay ou pa al legliz. Ou wè okenn moun legliz pa fè ka de ou, ou pa konte nan mitan yo. Ou sa k ou pa konte nan mitan yo? Si w te konte, yo t ap sonje gen yon moun yo pa wè. Defwa lè w soti e byen byen fè pou yo. Tit 2 vèsè 2. Les veillards doivent être sobres, honnêtes, modérés, Saints dans la foi, ou dwe sen nan fwa ke w genyen an, dans la charité, dans la patience. Sa se vyeya yo. Ou dwe sen, ou dwe modere, ou dwe pasyan dans la foi. Dit que les femmes âgées doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté. L'extérieur. N ap pale ak madan pastè aswè a. Madan lidè yo aswè a. Sa gen madanm mwen, li konn di Richler sa w genyen ou menm ou kenbe m konsa, m di w ap konn jòj. E si yon moun pa dòmi yon jou l mal abiye, fè foto l fè m jwenn li. Ou wè garanti m ba ou? Pase defwa m ka al travay li pran lari a kenpòt jan. Si yon jou ou ta wè l nan lari a mal abiye, pran foto l, m ba w aksè sa. Pran foto l, voye ban mwen. Di w gade madanm ou wè eta l ye nan lari a. Wi. Pi lè m rive lakay m a koresponn avè l. M ap di konnen kiyès ou ye. Gade lò, li di fanm nan, Tit 2, vèsè 3, La femme âgée doit aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté. C'est quoi l'extérieur? Deyò. Gade madanm predikatè pou wè. Nan lari a kolan yo ye sou yo. Dèyè yo ap woule kou yon ti boul. Madan predikatè jip plake, wòb plake. Madan pastè se ti tak tok. Y ap bwase senti yo sou ti tak tok. Madan pastè, epi gade, y ap sigarèt nan bouch yo, epi dimanch y ap bib nan men yo. Madan pastè, jodi a wè yon bagi sou li, pa menm bagi non yon kolan. Yon kolan plake, tout fòm li parèt, epi dimanch li nan koral l ap chante. Madan pastè, jodi a wè nan lari a yon ti jip 3 ityèm sou li. M ap pale avèk nou wi pou nou kale boul je nou. Se mwen, mwen gen si yo ka pa vre lapolis arete m. M konnen pawòl sa yo, yo gen mèt yo. E pa tout moun k ap asepte yo. E pa tout moun k ap asepte yo. Li di, Alelouya. Li di, li dwe a lesteryè la sentete. Madan predikatè a wi. Vyeya legliz yo. Fanm aje legliz yo. Fanm madan pastè, madan predikatè, madan dyak, se nou menm l ap dekri la. Vyeya legliz yo, ansyen legliz yo. Sa ka yon nèg pa vin pale de yon inimou ansyen non frè m. M ap chavire w. M ap chavire w tèt anba. Paske w pa sa. Nou wè je m? Ou pa sa. Non frè. Depi fò m kale je m pou m wè si w se yon lidè vre. Si w se yon ansyen. Fò m gad madanm ou, pitit ou. Se sa k ap fè m gen konfyans met men m nan men w. Paske Moyiz pa t sikonsi pitit li yo, men dan lawout li te konn sikonsi yo. Fò a sikonsi madanm ou, a sikonsi pitit ou. Apre sa w vin sikonsi frè Michelet. Vwala, un homme de Dieu. Un homme mandaté de Dieu. Quand Dieu appelle, quand Dieu appelle Abraham, Quand Dieu appelle Abraham, Quand Dieu appelle Abraham, écoutez bien. Abraham ne laisse pas Sarah. Mais comment Dieu peut appeler un leader, un ancien? Comment Dieu peut appeler un prédicateur, un ministre pou l kite madanm li dèyè? Comment Dieu peut appeler un homme pou l lèse madanm li dèyè? Dieu di Abraham pran ou menm ak madanm ou ak tout sa ki pou ou. Tande byen wi. Dieu di Abraham pran tout sa ki pou li a Kalde pou l deplase. Men kòman Dieu fè rele w epi l kite madanm ou dèyè, pitit ou dèyè? Hum. Li di, fanm aje yo doivent aussi avoir à l'extérieur qui convient à la sainteté, n'être ni médisantes, ni adonnées au vin, qu'elles doivent donner de bonnes instructions. Voici madanm yon lidè. Hum. Se sa k fè levanjil la rive nan lè pou l preche atò. Men Dye bezwen dèzòm ki pa pè mouri. Dye bezwen dè lidè ki pa pè mouri. Lè yo di wi, yo di wi, annavan sòlda. Sa mèt pran bal annavan, sa mèt pran katouch annavan paske bi nou se rive o fen konba. Li di madanm nan, li pa dwe ni medizant, li pa dwe ni done o ven. Li di, li dwe done bon enstriksyon. Vwasi, gade enstriksyon madan pastè a pou wè sa l ap bay. Mezanmi oh, Jezi papa. Gade pou nou wè byen. Li di, li dwe gen sa k rele bòn enstriksyon, li pa gen dwa medizant. Yo di a madan pastè a gwo boutèy byè nan men l. Madan pastè a, si w pase bò lari a, w wè l a yon boutèy byè nan men l. W ap wè l a yon boutèy tafya nan men l, epi dimanch, elas wi. Li di, lesteryè, lesteryè madan lidè a, lesteryè fanm aje a. Li dwe byen abiye. Li dwe byen konpòte. Madanm lidè yo, lè w wè yo nan lari, gade e pou ta dezòd pou ta lonje dwèt sou yo. Gen anpil madan lidè, se yo k desann valè yo. Jan w abiye a, yon jenn gason ap lonje dwèt sou ou. Ki ta dezòd pou yon madan lidè byen abiye, byen kanpe, pou yon ti bredjenn ap di l sit. Malediksyon ta dwe tonbe sou bredjenn sa. Men defwa se nou k ba yo pèmi. Paske Sara antanke la femme d'Abraham, l'homme de Dieu. Etan Sara rive a kèlke pa, Abimelèk vle pran Sara pou fanm, Dye frape mezon Abimelèk. Dye detwi yo. Dye detwi yo. E sa k fè aswè a, ou k se madan lidè, gade lè w nan lari a, okenn vakabon pa ka fè w sit. Li pa gen dwa sa. Si w wè l fè w sa yo ou ba l aksè. Fason w kanpe a, fason w abiye a, fason w mache a, se sa k fè l ka fè w sit. Se sa k fè l ka fè w sit. Yon fanm marye ki ta dwa yon jennonm pou l fè w sit. E l konnen w marye. E l konnen w gen mari. E l konnen w se madanm yon lidè. Yon madan lidè, ou pa gen pawòl ak yon jenn gason nan lari. Non. Mèt son frè legliz la se bonjou bonswa. Ki ta dwa pou m ta yon lidè, pou madanm ap chita dyaloge ak yon jenn gason. Ki dwa? Kiyès ki ba l dwa sa a? Ou desann valè w. Menm lè se yon manm de legliz. Fanm aje yo. Waw Senyè. M pale, m gentan pale anpil wi. Li di, li dwe, li pa dwe yon moun ki medizant, lesteryè l, deyò l, kò l. Kò nou sen jodi a? Gade kò nou pou nou wè. Kò nou nan tout bwat de nwi. Madan lidè kò yo bwat de nwi. Kò yo sèvi depo satan. Kò yo sèvi depo dyab. Gade kò w pou wè si kò w konsakre a Lesenyè. Gad kò w aswè a èske l konsakre a Lesenyè. Kòm mwen di sa lepe a rale deja, m pap tounen nan fouwo l. Gade kò w pou wè, ou menm ki di w se madan lidè. Tete w deyò. Anba ponyèt ou deyò. Senti pant, senti kilòt ou deyò. Bout vant ou deyò. Fant tete w deyò. Gade, lè w mete, lè w mete yon jip ou chita, gade, tout, lè w chita, tout pantalèt ou parèt lè w chita. Tout jarèt ou, byen bèl, byen swa, parèt. Epi w di w se yon, sa yo vann w ap vann kò w, lesteryè w pa diy, lesteryè w pa sen, lesteryè w pa pwòp. Si anndan w pwòp, m ap di w sa, si yon fanm ki mal abiye, andedan l mal abiye. Alelouya. Mèsi senyè pou le mesaj. Yon fanm ki mal abiye se andedanl li fè parèt deyò. Yon fanm kap kolan nan lari se andedanl, andedanl se zosman. Li pa gen Bondye andedanl, se satan ki andedanl. Map di la verite. Yon fanm ou wè kil se kretyèn, kil se yon fils de Dieu. Ou wè lap ti bagy sou li nan lari, lap ti kolan nan lari, sak andanl lan li li fè parèt deyò. Se sa li fè parèt deyò. Si w gen Bondye andedan w, w ap fè Bondye parèt deyò. Men si w gen Satan andedan w, w ap fè Satan parèt deyò. Sa ke mwen menm, m ap fòme madanm mwen. A se bagay pou m pale ak madanm mwen, men m pale l avè w tou. M pale l avè w tou ou menm pou w viv, pou je w ouvri, pou w wè, e pou w tande, e pou w konprann. Li di, li di, qu'elles doivent donner de bonnes instructions. Tit la tèlman bon. M ap fini yon lòt jou. M pa pral fini aswè a non. M pa santi m kapab. Li di, li dwe bay bòn èv. Madan yon lidè, madan yon predikatè, yon fanm ki aji anndan legliz. Gen fanm ki gen kenpòt konbyen tan nan legliz. Lè w gade yo poko menm yo poko menm moun ki batize menm non. Yo pretann yo batize poutan yo poko batize. Sa w fè ap batèm nan? Anba pye w pase l? Anba labou w pase l? Zanmi! Kòm yo di Wichta gen demon, m di nou yo pral di Wichta gen demon. Paske Wichta poko gen demon. Yo di Wichta gen demon. Pou ki rezon Wichta gen demon? Kisa Wichta kisa Wichta komèt ki fè l gen demon? Kòm epe a rale deja, li ap tounen nan fouwo l. Ezayi di, Lapli a tonbe, li p ap tounen san l pa ranpli misyon an. Men frè Wichta osi, frè Wichta p ap retounen san ke li pa ranpli misyon ke Dye ba li pou l ranpli a. Li di, dans le but d'apprendre aux les jeunes femmes à aimer leur mari et les enfants. Ou ki se dyak, madanm ou se yon konsenye. Ou ki se isye, madanm ou konsenye. Ou ki se lidè, madanm ou se konseye. Ou ki se predikatè, madanm ou se konseye. Ou ki se pastè, madanm ou se konseye. Ou kenpòt wòl ke ou nan, ou trezorye, penpòt, madanm ou se yon konseye pou jèn sè yo. Bon, defwa ou menm ou pa renmen pitit pa w, kòman ou pral anseye l ap renmen pitit pa l? Kòman ou pral ansenye yon lòt jèn fi, nan vèsè 4 la, kòman ou pral ansenye yon jèn fi, dans le but d'apprendre aux jeunes femmes à aimer leur mari et les enfants? Sa se fanm ki aje yo, wi. Nan enstriksyon w, nan konduit ou, nan jan w ap viv. Kounye a ou pral enstwi jèn fi yo pou yo renmen mari yo e pitit yo. Bon, ou pa renmen mari pa w, ou pa renmen pitit pa w, ou pral enstwi yo. Labib di, Ou pa ka keyi bannann sou mango. E sa lèzòm pa, yo pa, ou pa ka keyi bannann sou mango. Gen anpil moun anba anba legliz, yo pa gen fwi a nan yo vre. Hein. Li di à être retenue, chaste. Fanm nan dwe retni. Madanm Winchè dwe retni kisa? Tout sa yap diw, tout sa kap vin anfas ou. Ebyen madanm Winchè nan salon lap tande. Madanm Winchè dwe retni, li dwe renmen pitit li, li dwe renmen mari l. Madanm Winchè, li dwe, li pa dwe yon fanm medizant, li dwe abiye byen. Paske kò l se pou Winchè li ye, li pa pou okenn lòt nèg nan lari a. Lidè yo. Lidè yo. Gen anpil lidè legliz menm nan le mesaj ki pa diy pou yo lidè. Paske yo pa gen vi pou sa. Se vi w ki fè w lidè. Se fri w pote ki fè w lidè. Sa k ap di men pa tout moun k ap mennen m. Non. Pa gen tout moun mennen w frè. Li lè atò pou n bay legliz yon chans. Li lè atò pou n libere legliz. Li lè atò pou n fè moun vin pran mesaj la. Defwa nou menm n ap pouse moun deyò nan mesaj la. Pa pawòl non, ak aksyon, zak malonèt nou ap fè ap pouse moun ale elwanye mesaj la. Kòm Dye di Eli a, li pa ka pèdi, men gen yon mwayen kanmenm pou Dye ekipere l. Li di, Li dwe retni. Yon fanm, yon lidè dwe retni. Li dwe gen kapasite pou l retni des choses. E pa kouri ap pale blabla non. Li dwe chas. Madanm Richard yon fanm ki chas. Li dwe yon fanm ki, gade, ki konprann, ki ret dan lapriyè, ki ap chèche la prezans de Dye. Li di, okipe o swen domestik. Madan Winchler dwe okipe swen domestik. Li dwe pase rad mwen, lave rad mwen, fè manje pou m manje, fè ji pou m bwè. E mwen m nan ministè. Okipe pitit li, mwen m nan ministè. Voye je sou lòt jèn sè yo, voye je sou lòt fwaye yo. Li di, bòn. Li di yon fanm ki bòn. Madanm yon lidè a, wi, li di yon fanm ki bòn. Soumise à leur mari. Yon fanm ki pa soumèt avèk mari l, se yon fanm ki pran wout lapèdisyon. Yon fi ki pa soumèt avèk mari l, li pran wout lapèdisyon. E l dwe ale a lapèdisyon. Yon fanm ki pa soumèt avèk mari l. Voici une femme leader. Voici une femme chrétienne. Pa pou sèlman fanm lidè. Voici yon fanm ki kretyèn, soumèt a mari w. Nan pe enpòt sikonstans. Sèl bagay, bagay ki kontrè a la parole de Dieu, ou pa ka soumèt avè l. Men Sara te obeyi Abraram. Abraram di sa ou mèt antre al jwenn nèg yo. Alelouya. La foi d'Abraham. Sa Abraham di sa ou mèt ale. Paske Abraham konnen ke madanm pa la nèg yo pa ka touche l. M ap di yon bagay aswè a. Yon madanm minis, okenn nèg pa ka touche l. Defwa e paske ou pa madan minis vre, ou pa madan predikatè vre. Nan esperyans mwen. Gen bagay m pap di. Madan minis mwen te rive anfas vakabon te dezabiye w. Li pa ka fè sa pou l fè a. Ke sa a rive sou kabann nèg yo, sou kabann Abimelèk. Epi Abimelèk vin dezabiye Sara. Epi Dye parèt dan limedya, li di Abimelèk fè atansyon. Alelouya. Atansyon Abimelèk. Lè m di sa gon bagay k ap pase nan memwa m. Di Abimelèk fè atansyon, fanm sa w pral touche a. Li di, Soumis à leur mari, afin que la parole de Dieu ne soit pas blasphèmée. Oh Seigneur, m pale twòp, m ap tèmine la. Tit 2, le verset 5. Frè Eliomète ke Bondye beni w. Eliomète, zanmi m. Pòl di nan Tit 2 vèsè 5, si fanm yo pa respekte mari yo, si fanm lidè yo pa soumiz a mari yo, yo blasfème mesaj la. Li tou, ou pa yon lidè, ou blasfème, ou se yon lidè ki blasfème. Nan tit m te li nan tit premye yè swa pou ou, timoun lidè pa dwe akize de debòch, de malpwoprete. Humm. Vwa pou lidè ta debòch ta degrade li menm. Vwa pou lidè ta tonbe nan debòch li menm. Pitit li pa gen dwa deboche, vwa pou lidè ta deboche. Vwa pou madanm li ta deboche. Humm. Anm li pou nou ankò. Tit 2 vèsè 5. Li di si fi a pa soumèt a mari l, li pa respekte mari l, li pa renmen pitit li, li pa pran swen pitit li, li pa renmen, li pa gade, li pa pran swen anvi, li pa pran swen kay la, li pa fè domestik bòn, l ap blasfème le mesaj. L ap blasfème levanjil. Ekoute wi, vèsè 6. Exhorte de même les jeunes gens à être modérés. Tit wi, li di pou jèn gason yo modere. Jèn predikatè nan mesaj yo modere. Jèn frè yo modere. Jèn sè yo modere. Se ansyen pou ta di nou sa. Men m pa jwenn yo pou yo di nou sa. Men m di w sa swa modere, tanpere, modere yo, jèn gason yo. Li di, Démontrant toi-même à tous égards un modèle de bonne œuvre et donnant un enseignement pur, digne. 9 è 11. Frè Lyomèt, la Bib k ap pale, pa frè Rutshelle non. Nan Tit 2, le vèsè 7. Vwasi yon lidè ke ou ka fè konfyans. Ban m li ankò. Tit 2 vèsè 7. Li di, montre ou menm menm nan tout ega Nan tout fason. Nan tout aksyon. Waw! Un modèle de bonne œuvre. Voici un ancien. Li dwe gen yon modèle de bonne œuvre. Gade nou pou nou wè ki nou ansyen, èske n gen bonne œuvre vre? Waw Senyè. Li di èske nou gen bòn èv vre? Ou dwe yon modèl nan tout ega, bonnes œuvres, et donnant un enseignement pur, digne. Yon ansèyman ki pi epi osi ki digne. Vi w dwe pi, vi w dwe diy pou ansèyman diy. Vi w dwe pwòp pou ansèyman pwòp. Vi w dwe lave nan Jezi pou ansèyman w lan lave. Vèsè 8, Une parole saine, irréprochable, afin que l'adversaire soit confus, n'ayant aucun mal à dire de nous. Les amis de WhatsApp, les amis de Facebook et de YouTube, nan Tit 2 vèsè 8, li di pawòl la dwe yon pawòl ki sèn, irepwochab, Afen ke advèsè a kapab pran nan konfizyon, pou l pa jwenn okenn bagay mal pou di de nou. Pou Satan pa jwenn anyen mal de di de ou, frè yo mèt. Se Pòl ki di sa la. Mesay la sèn, se vre. Li verite, se vre. Men èske vi nou preche mesay ki verite a? Èske notre vie est-elle digne de ce message? Èske vi nou diy de mesaj n ap preche a? Èske lavi de Jezi nan nou? Wi. Eske lavi de Jezi, lavi di mesaj nan nou? Humm. Exhorte les serviteurs à être soumis à leurs maîtres, à leur plaire en toutes choses, à n'être point contredisants. Lawodise gen yon mèt, se Frè Branham. Ann pa kontre ak mesaj Frè Branham nan. Anpil nan nou kontre ak mesaj la. Men Pòl di non. Pa kontre avèk mèt nou. Le messager c'est notre maître. E se li menm ki la bouche parlée de Dieu pou tan an. Mari w se mèt ou. Pastè w se mèt ou. Men fòk pa sa li menm pou kont pa l, ou wè Jezi nan li. Fòk pa sa li menm pou kont pa l, ou wè ke li gen gade, li rete nan tras pawòl la. E m di sa, si yon frè wete yon vigil nan mesaj la, m p ap swiv ou. Si w pran yon paragraf nan mesaj la, ou ba l sans k ap fè w byen, m p ap swiv ou. Non, frè monchè m p ap swiv ou. E koute sa l di pi devan. Li di, A ni rien dérober a anyen pou vòlè, men a montrer toujours une parfaite fidélité. Sèvitè yo, nou dwe soumèt avèk mèt nou, nou pa dwe vòlè anyen, ann sispann vòlè nan mesaj la. Pran sa ki fè nou byen. Pafè fidelite, afin de faire honorer en tout la doctrine de notre la doctrine de notre Dieu, de Dieu notre Sauveur. Ann sispann vòlè. Tout sa w fè nan ki kontrè ak labib se vòlè li ye ou de ou a se ke se ke w dezonore mesaj la. Nou dezonore mesaj la avèk vi n ap mennen, konpòtman nou, aksyon nou, nou dezonore mesaj la. Car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Pou tout lòm, li manifeste, Elle nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises modernes et à vivre dans le siècle présent selon la sagesse, la justice et la piété. Voici un leader. Voici une femme, un leader. Voici une chrétienne. Voici un chrétien. Il dit, en attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ, qui s'est donné lui-même pour nous, afin de nous racheter de toute iniquité et de tout se faire un peuple qui lui appartienne, purifié par lui et zélé pour les bonnes œuvres. Ki zèv nou aswè a? Èske nou gen bòn zèv aswè a? Nou. Èske nou gen bòn zèv aswè a? Amen. Dis ces choses, exhorte et reprends avec une pleine autorité que personne ne te méprise. Zanmi, m ap pran tit 3 demen si Dye vle. M ap pran tit 3 demen si Dye vle. M ap kanpe nan Tit 2 vèsè 15. Ekoute. Gen yon bagay ke m vle esplike avèk nou la aswè a. Li di, dis toutes choses, exhorte et reprends. Di tout bagay ke Pòl lèse pou di, egzòte osi, e l di repran yo. Repran yo ankò. Rejwenn yo. Avèk yn plèn otorite. Que personne ne te méprise. Pèsòn pa gen dwa meprize un oint de Dieu. Ekoute, ann fè yon retou. Ann fè yon retou. Vèsè 7. Zot nan vèsè 15, m ap retounen nan vèsè 7 pou m esplike vèsè 15 lan. Li di, et montrant toi-même à tous égards, égards, un modèle de bonne œuvre et donnant un enseignement pur, digne. Ekoute, m ap jere li. Li di, montre yo ou menm nan tout sa y ap gade, tout sa y ap gade de ou menm, jan y ap wè w, jan w ap mache, jan w ap pale, jan w ap fonksyone, nan aksyon w, nan atitid ou, nan zèv ou, se sa y ap note. E l di pi devan, un modèle de bonnes œuvres. La yo pa ka meprize w. Men, si tout sa k sal non w ladan yo, tout sa k pa bon non w ladan yo, yo dwe meprize w. E pa yo k meprize w, ou fè yo meprize w menm. Sa k fè mwen menm m di moun sa, epe a rale deja l ap tounen nan fouwo l. Li t ap tounen nan fouwo l. Li di pou moun pa meprize w zanmi, yon fi, pou vakabon pa fè w sit nan lari a, se ou k pou chache respè tèt ou. Si w ap mache mal abiye, nòmal pou yo fè w sit. Ou pa marye. Yon fanm ki marye, li dwe abiye byen. Paske ou gen mèt deja. Menm yon jèn fi poko marye, ou pa ka mache nenpòt kijan. Vwa pou fanm ki marye. Si yo fè w sit, ou k vle. Lè w se lidè, ou fè valè tèt ou, ou fè respè tèt ou. Pòl di nan vèsè 7 la, ou dwe montre yo ou menm. Se ou menm ou dwe montre pèp la. Se ou menm ou dwe montre yo fason m ap viv nan tout ega. De bòn èv. Lè pa ka meprize w frè. Men menm lè w ap preche laverite, si vi w pa temwanye verite w ap preche a, ou pa vo anyen. Paske gen anpil moun k ap non Jezi, men Jezi Kris di, nan Matye 7, se fwi a k ap fè w konnen l. Sa se yon vèsè ke m sonje, Matye 7, vèsè 20, 21. Se fri a. Vèsè 18, 19, 21, 21. Se fri a. Anpil moun ap di Senyè, men l ap di kwa m pa t janm konnen w, ou k komèt linikite. Ou menm ki adiltè, ou menm ki vòlè, ou ki bay manti, ou k fè taw taw. L ap di w sa o dènye jou a. Zanmi m, frè m, sè m, demen si Dye vle, m ap pran tit 3. Li di, nan tit 2, vèsè 7, li lye ak vèsè 15 lan. Li lye ak vèsè 15 lan. Tit 2, vèsè 7 la lye ak vèsè 15 lan. Pou yon fanm respekte w, e ou k fè l respekte w. Pou yon nonm respekte w, ou k fè l respekte w. Pou yon moun respekte w, se ou k fè l respekte w. Konn pou ki rezon ou k fè l respekte w? Fason w ap viv, fason w ap fonksyone fè moun nan respekte w. Jan w kanpe, konsa yo fè foto w. Ekoute wi. Vèsè 7 la di, ou dwe montre yo ou menm nan tout ega, ou dwe yon 1 modèl, 1, 1 modèl. Lidè legliz la, lidè tèt legliz la se yon modèl pou legliz la. Pa yon vakabon. Padon. Gen anpil legliz se vakabon yo ye. Sa ka deranje moun, sa ka blese moun. Gen anpil moun kap konnen legliz se yon vakabon li ye. Tande byen wi. Tit ke Pòl mandate pou plase dè zansyen nan chak egliz yo, li di Tit, premyèman ou menm, ou dwe an tout ega yon modèl pou yo. Yon modèl. Jack, ou se yon modèl. Isye, ou se yon modèl. M ap di w yon bagay. Depi w pami kabrit, ou se kabrit. Mouton, ou se mouton. Depi w la, ou sanble avè yo. Sa y ap fè, w ap fè l tou. Sa y ap manje, w ap manje l tou. Aksyon y ap fè, w ap fè l tou. Gade, ou ka nan yon kay, yo pa vle wè w nan kay la, frè. Y ap vòlè. Men kou w soti, yo p ap vòlè ankò, non. Yo te bezwen w soti. Kou w soti, yo p ap vòlè ankò. E pa di sa, gen anpil lidè legliz ki mandate madanm yo. E m ap bay yon ti poul. Si w yon lidè legliz, madanm ni ap fè tout dezòd, li pa janm di l anyen, li k mandate l. Tande byen sa m di a wi. Yon lidè, yon pastè legliz wè madanm ni ap fè tout dezòd, joure moun anndan legliz la, di moun betiz anndan legliz la, tout kote l jwenn se betiz, mo a tout fidèl yo, ou wè l pa janm di A l pa janm di B, li k mandate l pou l fè sa l ap fè. Avè l l ap travay. Gen anpil madan lidè, madan pastè k ap travay ak pastè a. Pastè a menm ki ba yo manda sa. Pastè a menm ki ba yo travay sa pou yo fè. Pa kale je nou nan levanjil. Wi, lidè a menm ki mandate yo. Lidè a menm ki anvwaye yo. Lidè a menm ki di yo men kòman pou yo fè, men kòman pou yo fè, men tak, byen wè se li k ap ba yo taktik. Sa k moun fòk ou vivan. Fòk ou vivan. Madan lidè a vin kote w di konsa, oh men, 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 ou menm ki sòt, ou prese pale, epi ta pral, sa w di a li pote bay lidè a. Sa w wè w di l la, wi, li pote l bay lidè a, li pote l bay mari l. Pa kale je nou tande, nan levanjil. Depi w se madan lidè ki rele w nan telefòn k ap vin di w te, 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 pati dèyè l. Konn sa l vin fè? Li vin pran nan bouch ou pote ba mari l. Gen anpil ladan se kote y ap travay. Men m dekouvri sekrè a. Pa la gras de Dye. Gen anpil bagay ke m dekouvri. Ou kap te la frè m, yo tap vòlè, yo te bezwen w sòti. Men kou w sòti yo pap vòlè ankò. Men sèl bagay, je Bondye ouvè, li pap dòmi. Pòl di, okenn moun pa dwe meprize ansèyman ou, e l di w dwe pale ak otorite. Bon, si vi w pa kòrèk, èske w ka pale ak otorite? Ou pa ka pale ak otorite. Ou pa ka pale ak frè otorite, ni sè otorite, paske vi w pa kòrèk, vi w pa an règ. Ou pa kalifye pou travay sa. Ou wè lè w kalifye, ou pale ak otorite. Lè w se yon moyo, ou pale ak otorite. Gade, lè men w pa nan afè Satan, ou pale ak Satan ak otorite, men si men w nan afè l, sa w gen pou w di l? Tèt ou pou bese. Jozye te bese tèt li, sa fè l te bese tèt li? Paske l te koupab. Men ou panse si Jozye pa t koupab li t ap bese tèt li? Zanmi frè m sè m yo. M kanpe nan tit 2 avèk ou. Demen si m ap pran tit 3. Si Bondye vle. Modèl yon lidè ke ou ka fè konfyans. Li dwe se yon moun ki modere, yon moun ki kenbe fanmi li di, kenbe fanmi li pwòp, timoun li pa nan debòch agoch adwat, vwa pou li pa nan debòch, se sa ki yon lidè. E sa Pòl di ke Timote dwe plase kòm ansyen nan legliz la. E w ap wè Pòl, Pòl di, li dwe se yon òm ki dwe yon modèl nan tout bon èv, e sa Pòl di. Se pa mwen non, Tit 2 vèsè 7. E nan vèsè 15 pou tèmine pati sa, li di, di bagay yo, egzòte, repran avèk yn plèn otorite. Pou w pale ak otorite, fòk ou menm ou dwat, ou gen ladwati. Si w pa gen ladwati, w ap mande tanpri souple. W ap chache chemen pou wè pou w pase. Je suis je me suis bien. M tèlman santi m byen, m santi m byen plis ke byen. Lespri m alèz, moun p ap vin di nan zòrèy mwen, moun p ap vin di A, B, se sa k fè menm telefòn, yon moun fò w konn sa w ap di. Fò w veye byen lè w ap pale avè m. Ni nan bouch ni nan telefòn. Se sa k fè mwen m pa pale ak moun. M prèske pa pale ak moun. Moun nan ka di m a wi chè lènmi, m pa èlmi moun. M ba w bra long kenbe. Pase m se yon destriktè. Si m te se yon moun ki t ap detwi legliz la, m pa nan kominikasyon avè w. Se bonjou, bonswa. En pwen se tou. Li di pi devan. E pèsonn pa gen dwa meprize w. Men pou yo pa meprize w, ou dwe yon modèl e ou dwe yon limyè pou yo. Avèk sa, si youn meprize w, se Dye l meprize. Paske lavi w. Paske Jezi Kris di, Pòl di nan Galat 2, si m ap viv, pa mwen k ap viv, se Kris k ap viv nan mwen. Aswè a, an nou pwouve sa, aswè a, Que Dieu vous bénisse richement et abondamment. Shalom, shalom. Nou kòman nan tit 2, chapitre, tit chapitre 2, le verset 15. Nou kanpe avèk ou aswè a. Demen si Dye vle, n ap pran tit chapitre 3. Pa bliye, se modèl yon lidè ke ou ka fè konfyans. Ni prez ni lidè koral, lajenès, penpòt sa l te ye a, li dwe gen yon karaktè ke Pòl site la pou l kòm yon ansyen, pou l jwe wòl sa nan legliz Jezi Kris la. Priye pou nou tèmine. Senyè Dye, nou beni non w, nou glorifye non w, egzalte non w. Nou ba w glwa, lwanj, lonè ke w sèl merite. Mèsi paske w rann li posib pou nou ap viv toujou. Mèsi pou chak zòrèy ki t ap tann. E si n di yon bagay Senyè Dye ki pa selon lapawòl ou, nou mande padon. E si pawòl la ta blese yon moun, nou mande padon Senyè. Paske nou pa vle blese pyès moun. Men Senyè Dye, pawòl ou a Senyè Dye, li pa gen ni manman, ni papa, ni marenn, ni parenn. Tanpri, mèt chak zòrèy ki t ap tande Senyè Dye. Beni yo, pran swen yo, dirije yo, kontwole yo, mennen yo Senyè. E ke tout lè demon de lanfè, sou kèlkeswa fòm, swa disparèt sou lavi yo. Tanpri, dirije yo, kondwi yo, mennen yo Senyè Dye. Beni yo davantaj. Beni frè yo, beni sè yo, beni chak lidè, chak predikatè. Mande yo padon pou tout sa yo te fè pa linyorans. Ke yo kòmanse yon nouvèl vi o non di Senyè Jezi Kris. Amèn e amèn. Mezanmi e mè frè, ankò, se te yon reyèl plezi pou te avèk ou. Ke Bondye beni ou, ke Dye pran swen ou, ke Dye gade ou e ke Dye kondwi ou. Gwoup Le Dieu Créateur nimewo 3, m salye ou. E nou salye osi chache nanm pou le Senyè Jezi Kris. E osi nou salye lèzami de Facebook ki te avèk nou. Ke Bondye beni nou. Shalom, shalom, shalom. Demen si Dye le vle m ap pran rès etid la, men si Dye pa vle tou, m ap lèse sa. Pa bliye, an nou priye pou Dye moutre nou sa pou nou fè. Le 6 mas, alò, Se gran pwogram, si Dye le veut, e n ap priye pou Dye fè pwogram nan pase avèk siksè. Ke Bondye beni nou e ke Dye pran swen w. Shalom, shalom. Frè Clevenson Pierre nou salye w, frè Eliomète nou salye w, frè Elisandra nou salye w, ke Deus abençoe, Judley Missy nou salye w, Donaldson Civil nou salye w, Wisner Michel nou salye w, Arilik nou salye w, Digason Ikna nou salye w, Marcel Régis nou salye w, Glorise Fleury nou salye w, Alessandra, que Deus abençoe ricamente. Jean Ronald Paul nou salye w. Williamson Makis nou salye w. Hebreu Bertrand nou salye w. Que Dieu vous bénisse et que Dieu vous garde, les amis, frères et sœurs dans le Seigneur. À demain si Dieu le veut, oubyen nan yon lòt jou nan semèn nan, si Dieu le veut. Shalom, shalom, bonne soirée, que Dieu vous bénisse.